Yon endividi touye ak bal 8 timoun nan Louisiana nan peyi Etazini e gen 7 nan 8 timoun sa yo ke endividi a tiye a, ebyen 7 ladan yo se pitit li. Rete la medam e mesye m pral ba n enfòmasyon. Yon lòt bò nou gen premye minis ayisyen an ki se Alix Didier Fils-Aimé ebyen ki kite peyi a pou ale Washington nan yon misyon ofisyèl. Rale ti chèz ba w medam e mesye m pral ba n detay. Epi jèn demwazèl sa ke n ap gade sou ekran an la, li rele Lindsay Natalia Saint Louis, alò li genyen 18 lane, alò li se elèv NSD nan enstitisyon miks Betani an ki nan komin Kafou nan Mon Repo 44. Alò demwazèl sa ki kite lakay li depi lendi 13 avril 2026 la, kote ke li te ale lekòl, ebyen demwazèl sa pa janm antre. Ebyen la medam e mesye, paran demwazèl sa ki vrèman enkyete e nan sans sa ke n ap mande tanpri nenpòt moun ki ta wè l yon kote, pa ezite rele nan nimewo sa nou wè k ap pase anba ekran an la ki se 35 23 34 58. Ebyen la medam e mesye, rale ti chèz ba w, enstale w konfòtableman, nou pral ba w tout detay sa yo nan bon ti mamit. Ebyen la, endividi sa ki tiye 8 timoun sa yo, ebyen dram sa pase nan vil Shreveport nan Louisiana ayè dimanch 19 avril 2026 la. Ebyen 8 timoun sa yo mouri pandan yon atak ke lapolis nan zòn nan dekri kòm yon atak ki gen pou wè ak vyolans domestik, alò ki fèt nan 2 kay. Selon sa medya ameriken yo rapòte, gen 7 nan 8 timoun ki mouri yo se pitit menm endividi ki fè zak la. Sa vle di, alò se yon papa ki touye 7 pitit li ak bal plis yon lòt timoun ankò. Ebyen timoun sa yo gen laj sòti 18 mwa jiska 12 lane. Èske nou tande byen lasosyete? Se timoun ki gen 18 mwa rive jiska 12 lane. Ebyen lapolis ki te rive sou plas ebyen ta pral tire sispèk la ke yo prezante nou sou non Shama Elkis. Ebyen jiska prezan la a medam e mesye, pa gen moun ki konn kisa ki lakoz endividi sa li menm li touye tout moun sa yo. Ebyen lapolis di avan Shama te rive nan kay la, alò li te tire sou yon lòt dam pandan dam nan li menm li t ap antre lakay li. Ebyen lapolis fè konnen yo jwenn 7 timoun yo mouri anndan kay la epi lòt la mouri sou tèt kay la pa dèyè. Ebyen pòt pawòl depatman lapolis Shreveport la ki se Chris Bordelon, alò misye ki fè konnen ke pifò timoun yo t ap dòmi e plizyè se nan tèt ebyen endividi a li menm li tire yo. Èske n tande? Pandan timoun yo ap dòmi epi endividi a se nan tèt li tire timoun sa yo. Ebyen la medam e mesye, selon otorite polisye yo, gen 2 moun ki sòti blese, ebyen youn se madanm sispèk la epi lòt la yo prezante l kòm mennaj li. Mesye jan dram nan li menm li pase a. Alò sa vrèman tris e pou yon jèn gason ebyen parèt nan yon kay pou l tiye 8 timoun e se si timoun yo t ap dòmi e majorite nan timoun sa yo se nan tèt ebyen misye tiye yo. Ebyen la medam e mesye yon lòt bò nou genyen premye minis Alix Didier Fils-Aimé ki kite peyi a ayè dimanch 19 avril 2026 la e li pral retounen 24 avril. Ebyen premye minis la ap mennen yon delegasyon ki gen ladan l minis afè etranjè a ki se Raina Forbin ak konseye espesyal li ki se Guerline Leriche. Ebyen misyon sa a enskri nan kad ranfòsman dyalòg estratejik ant Ayiti ak patnè entènasyonal yo. Ebyen nan objektif pou mobilize yon pi gwo sipò an favè estabilite, sekirite ak relans devlopman nasyonal nan peyi a. Alò se sa premye minis la di nan yon kominike li te fè. Pandan vwayaj sa a, ebyen chèf gouvènman ayisyen an ta dwe reyalize yon seri rankont wo nivo avèk responsab enstitisyon finansyè entènasyonal yo, òganizasyon rejyonal yo ak otorite amerikèn yo. Aprè rankont sa yo, ebyen Alix Didier Fils-Aimé gen pou ale New York kote li ta dwe patisipe nan konsiltasyon diplomatik yo espesyalman bò kote Nasyon Zini. Alò, medam e mesye, se te tout enfòmasyon sa ke nou te vin pote ba ou. E.